Hey guys! Se Ralph Teddy k ap salye w epi k ap swete w byenvini nan Chokarella News. Jodi a nou pral pale w de Gessica Généus. Apre siksè Gessica ak premye ouvraj li Yon ti koze ak sè m, ebyen aktris la anonse yon gwo nouvèl, kote li fè konnen ke fim dokimantè li an ki rele Douvanjou ka leve seleksyone pou patisipe nan 29 èm edisyon des États généraux du film documentaire k ap fèt soti 20 pou rive 26 dawou k ap vini la nan Lussas, yon komin ki twouve l ann Ardèch nan peyi Lafrans. Les États généraux du film documentaire se yon espas ki mete an valè chak ane nouvèl reyalizasyon ki merite atansyon moun k ap evolye nan monn sinematografik la tankou otè, pwodiktè ak moun k ap fè difizyon. E fò n di w aktivite sa ap dewoule sou 3 aks prensipal ki se, seminè ak atelye, rankont pwofesyonèl epi pwogramasyon fim yo. Gessica Généus ki jwe wòl Sofia nan fim We Love You Anne nan, nan yon pòs Instagram pa kache santiman satisfaksyon l epi pwofite remèsye tout moun nan fason yon ou lòt ki te kontribiye nan reyalizasyon dokimantè sa, n ap raple ki rele Douvanjou ka leve. Nou tout nan ekip Chokarella ap swete bon siksè ak Gessica Généus. Se te Ralph Teddy Hérold ki t ap prezante w Chokarella News. Babay!